Salut tout moun, sa depan de lè wap gad video sa, m salye w. Jodi a m vin pale w de yon biznis 777, se yon biznis ki fyab li ye, li la depi plis ke 4 an. M pa vin fè anpil pale anpil, m jis vin moutre w kòman pou w jwe ladan l. Ou menm ki vle enskri wap jwenn lyen an nan deskripsyon video a, e si w pa konprann yon bagay ou bezwen mande plis enfòmasyon, kapab toujou gade nan deskripsyon video a wap jwenn yon lyen gwoup WhatsApp. Si w enterese wap kapab toujou antre nan gwoup la pou mande nou plis enfo. Men se yon biznis ki pa gen pèdi, 100 pou 100 gen. M ka di depi w respekte tout prensip yo, ou respekte metòd yo ak prensip yo, ou kapab toujou genyen ladann 100. Ok, 9554. A vrè di m manke 500 USD, m manke 500 pyès pou m fè, pou m deja gen 100 USDT. Ok, men kòman w ap jwe, m ap remontre nou ankò, m p ap jwe anpil pou m ka byen montre nou pase m wè yo te bay yon PI, fò m te pran PI la. Ok, m ap klike sou beacon nan ankò, e m renmen jwe sou sa. Ok, malgre sòt bay koulè vè, mwen m ap chwazi vè ankò. Ok, si w ap chwazi wouj, w ap klike kote l make, w ap klike la. M ap montre nou, m aktive sa. Si w ap jwe sou wouj, w ap klike la. Kote m antoure a, si w ap jwe sou vè, w ap klike la. Ok? Ok, m panse nou konprann. Ok, mwen menm, m ap jwe sou vè. M ap jwe sou vè, m ap klike sou vè. Lè w fin klike sou li, l ap ba w, l ap ba w, l ap ba w sa a konsa. Si w ap jwe 10, w ap kite l sou 1 an, w ap annik klike sou konfime. W ap klike sou konfime sa a. W ap gade la a tou, 10 deja make la. Sa vle di, tout tan, si anndan kazye a gen 10, anndan kazye sa a, si l gen 10, w ap wè anba la a ap gen 100. Ou konprann? M panse nou konprann. Ok, ban m gentan jwe avan lè a rive. An lè a poko ap rive, m ka esplike nou toujou. Depi lè sa a k ap kontwole a, mezanmi, lè sa a. Lè sa a k ap kontwole a. Lè sa a. Depi l rive 30 segonn, ou pa ka jwe ankò. Sa vle di chak lè ou lanse yon pati, apre 3 minit, y ap ba w rezilta, sa k soti a, ok? M ap klike sou vè ankò, mwen a m pral chwazi pou m ka konfime. Men tout tan w klike sou, si w klike sou sin plis la, w ap wè 2 ap nan anndan kazye a, w ap wè gen 20 ki desann anba la. Nou konprann? Ok, mwen m ap jwe, ban m jwe 30. M konfime l. M konfime l. N ap wè m te gen 9554, m gen 9524 kounye a. Ok, n ap gade kazye sa, li pral yon ti jan etenn. La, w pral wè sa, tout sa yo pral etenn. Depi li rive 30 segonn nan la, depi 30 segonn sa fini, w wè li etenn kounye a. Ok? M panse nou konprann. Kounye a m ap tann rezilta m. Depi se yon vè ki soti la ankò, m te parye 30, m te parye 30, m ap fè 29 benefis sou 30 lan. A vrè di, m p ap fin fè 60 nan, m ap fè 59. 30 pa m nan m te parye a plis 29 y ap ban mwen. Ou konnen, lè w ap fè retrè sou jwèt sa, li pa gen frè. Men chak pati ou parye, yo pran yon ti frè pou li sèlman. Ou konprann? Men si se nan sa w parye a, yo pran frè a. N ap swiv. Ok, m pèdi paske yo bay wouj. M pèdi, yo bay wouj. M pral montre nou sa k rele metòd 3X la. M pral montre nou sa k rele metòd 3X la. Ok. M pèdi. Men n ap wè m te jwe 30. Ban m fè gran bak. Avan lè a fini, fòk ou fè sa rapid wi. Men sa k rele metòd 3X la, mezanmi. N ap wè e m te jwe 30. M te jwe 30. N ap gade, si w jwe 30, nan premye lanse a ou pa genyen, kounye a y ap di w metòd 3X, ou pral jwe 90, men. Ou pral jwe 90. Ban m make l pou nou. W ap jwe 90. Sa vle di se 30 ou te jwe a miltipliye pa 3. E sa k fè tablo sa, se pou sa l egziste. 90. Si ou vin pa genyen ankò, nan dezyèm lanse a, ou pral jwe 270. Sa vle di w ap miltipliye 90 la pa 3. Si ou pa genyen nan twazyèm nan ankò, ou pral jwe 810 pyès. Ou konprann? Sa vle di se sa w te pèdi a miltipliye pa sa w pral jwe a. Epi n ap wè nou p ap janm pèdi. Lè w vin genyen, w ap tou genyen sa ou te pèdi avan an, l ap tou antre andedan l. Ok. Malgre ti lè a poko fini. Ok, gen lè toujou. M ap toujou chwazi vè. Men, lè yo di w metòd 3X yo, y ap tou di w si se nan koulè yo te chwazi a, si se ladan l y ap toujou rete, y ap tou di w sa. Ok, mwen menm, kòm se vè m te chwazi, m wè gen anpil wouj ki soti. E yo fè, yo pouse m yon wouj, m ap toujou jwe vè nan metòd 3X la, ok. Si n raple n, nou te jwe 30. Ok, m ap klike nan sin plis sa la. N ap gade, m ap mete l sou 9. Lè l sou 9, se ke m jwe 90, wè. 90 make anba a la, m voye l ale, m konfime l. Ok, m jwe 90. N ap wè balans lan ap diminye. Men pa enkyete nou, e sa w te jwe avan ou te pèdi a, tout lè y ap di w level 2, level 3, level 4, chak lè y ap di w metòd miltipliye sa w te pèdi a pa sa w pral jwe a, se ke sa w, lè w vin genyen kounya, sa w te pèdi a li tou antre. Li tou antre andedan sa w genyen an, ok. N ap gade, nou wè m a 1940, m avèk 9434 la. Nou pral gade lè m genyen, valè m ap genyen, ok. Si m ta genyen, e si m pa genyen, nan pati sa ankò, m pral miltipliye 90 la pa 3 ankò. Se sa k rele metòd 3x, metòd 4x, metòd 9x la, ok. M ap tann rezilta. Pa bliye pataje videyo yo, abòne ak chanèl la, epi toujou kòmante, epi klike nan deskripsyon, w ap wè kòd si w poko enskri, w ap wè lyen an pou w kapab enskri. Sa rele biznis 777. Se biznis mond nan li ye. N ap tann, ok, rete 3 segond, 2 segond, 1 segond, ok. Boum, vè. Men sa m ap di nou an. Nou wè la, ou pa ka pa genyen. Nou wè m t avèk, premye lanse m, m t avèk 5000, m t avèk 9554. M pèdi premye lanse. M miltipliye sa m te pèdi a pa dezyèm lanse a. Jan tablo a te di m fè l la. Ok. M pral refresh li, n ap wè ke ni sa m te mete avan an, tout andedan sa m vin genyen an. Avan tou, m ap klike sou sa la. N ap wè, win lan, n ap wè win nan li menm, win nan n ap wè se, n ap wè m gen 176. Se ke tout sa m te pèdi yo tou andedan ganye sa. Ok, m ap refresh li. M ap refresh jwèt la. Li pral monte. Li pral monte. Ok, m deja pase avèk 9610. Se yon jwèt ki pa gen pèdi ladan l. Pa bliye jwèt sa ou menm, si toutfwa ou enterese, ou kapab toujou enskri ladan l. Envesti yon ti kòb, ou p ap regrèt. Ok, mèsi, se tout sa m te gen pou m montre nou. Si n bezwen plis toujou de jwèt la, m ap montre nou lòt bagay, ok? M panse montre nou kòman pou nou jwe.